sa mwen menm? Oh, pou fin pa gade grenn malpwòpte m, pou madanm pa ka tann vini la, kel la. Nou ta pou jodi a la, nou ta kraze fè. Sèl sa m ap mande w cheri, yon ti pasyans. Pou m pa nan kaka pasyans sa w ap pale m midi e swa nan kay isi a. M bezwen peye bil kay mwen, m bezwen peye moun mwen, w ap pale m de pasyans. Ki pasyans w ap pale m la ankò? Gade pa touche m mesye, pa touche m mwen di w. Pou sa pase, si jan met nan moun do w, pou okipe m tande. Sinon w ap vè do m kite kay la ba w. Kiyès? Ou ta di m tande yon moun ap frape nan pòt la. Kiyès? Cindy! Cindy? Ou wè sa m t ap di w la, pa t atann. Bonswa. Bonswa pa ka tann. M ka wè madanm ou? Li pa la non. A kilè l ap vini? Li p ap janm vini non. Sa k fè l p ap janm vini an? Paske l pa t janm sòti. Si veye la pou yo jete fatra sa yo. Si e pa ou k netwaye l, e si e pa sa menm met nan lakou a. Jamè yo p ap ranmase bagay sa yo. Mwen kay sa ban m pwoblèm mwen menm. M p ap kapab, m p ap kapab. Vire tounen mwen k pou ap pwòpte. M p ap kapab. Jamè wouze yo. Madam Sendy. Oh. Ay. Kòman w ye la? M anfòm wi cheri. M pa wè w menm non. Se kounye a la yo di m konsa ke w pase lakay la. Sa k genyen menm? Esplike m, esplike m. Esplike m sa k genyen. M t al kote w vrèman. M pa wè w. Kounye a, m oblije vini. M t ap retounen kote w. M t ap vin fè yon ti pwòpte. Si w konn poukisa m bezwen w. Esplike m, esplike m. Pou zanmi w. Se kiyès zanmi sa a? Pa ka tann. Oh, ok, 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 ok. Pa ka tann fè yon derespektan avè m, ti pentad. Sa w di m la a? M ap ba w madanm ni an. La dominant. Vini fik avè l la. M konnen yo. Li vini l achte de grenn malpwòpte m nan men m. Ou konnen mizè m pase pou m fè ti komès sa. Fi a pa janm peye m. M ap di w bagay byen, madam Sendy. An w an afè avèk moun sa yo, gade, ni nèg la, ni fanm nan, se de vòlò. M ap touche wi. A bon m dwe de vòlò. Manti w p ap touche. Ti pentad. Se moun m konnen byen wi. Ti pentad m ap parye avè w m ap touche. Si m konn moun sa, kòman ou pral fè touche? Bon esplike m. M ta pito kouche pa ka tann olye pou m pa ta touche kòb sa mwen menm. Ou ta pito kouche avè l? M ap kouche l pou m pa ta touche kòb sa. Mèd. Mwen menm wi. Sa w di m la? Pou redi m redi pou m gen ti tèt komès sa. A ou fin pale. Ou fin pale. Ou fin pale tande. Ou konn sa ki rèd la? Pa ka tann arive fèmen baryè nan figi m wi. Li tufe m wi. Pou sa, a ban m di w sa mwen, se konsa moun sa yo ye. Chak moun ki dwe yo, yo fèmen baryè. Ebyen antoulèka m pa rete non, m ale. Men ok cheri doudou, pa gen pwoblèm, m kontan wè w wi. M ap ba w nouvèl. Dakò. Paske wè kòb sa m p ap pèdi l. Pa gen pwoblèm cheri, pa gen pwoblèm. Dakò cheri, ok, ok. E pa ka tann. Cheri. Sendy vini la yè, ou pa di m sa w di a Sendy non. Oh oh. Konbyen kòb ou te dwe Sendy? 15 000 goud m te dwe Sendy. 15 000 goud? Wi. Epi w wè? M bay l kòb li monchè. Oh, vrèman papi? M bay Sendy 15 000 goud li. M t ap kite l vin radote la, vin fè moun pou ou la. E m renmen madanm mwen. Ala de saltenbank. Oh, mon amour, sere m nan bra w. Wi. Oh, papi. M pa janm kite Sendy ap vin radote devan pòt mwen la. Depi lè l bay la, m di konbyen kòb e madanm mwen dwe w? Li di 15 000 goud. M konte 15 000 goud li, m ba li. Wi, papi. Aswè la, wi. Tout bagay ap nan moun nèt. Ah, papa. Gade bèl akolad ou. Gade bèl lanmou. Madanm mwen ba mwen ti Epi ke m kwaze avèk Sendy. Ou pa gade chalè li pase ban mwen la menm ti Sa k pase misye la? Bon gad match la avre. Se pa de chalè li pa ban mwen la. E Paris chanpyon, ou pa gen abitid la. E Paris chanpyon avre. Sa m te di w? M pa di w Paris t ap pran pakèt gòl? Sa cheri, w ap vin diskite bagay match. Se pa yon pwoblèm. Match sèlman nou pale. Anben papi m ap kite w diskite aktivite match la tande. M ap vini. Dakò. Love you tande baby. Love you too. Ok papi. Wi wi. E sa wi. Ti Pentad. Kisa k genyen? Konbyen fwa m di w e pa tout bagay pou vin diskite devan madanm mwen? Oh! Kisa m konnen? Sa w gen e w k pi lang sèpèt pase tout moun? Oh! E w k pi lang vipè? Gade! Gade de malpwòpte mesye. M deja parèt devan madanm mwen, èske m janm fè w sa? Tande sa m ap di w pa ka tann. M toujou vin avèk Sendy la. Se pa poutèt ou menm m vide l atè wi. Sa k pase menm? Ou tèlman yo paske pa ka tann sesi, pa ka tann sela, pa ka tann dwe l, pa ka tann sela la. Ah, gade, e pa ti vekse m sot vekse l non. Èske w tande de saltenbank? M byen vekse l. E l di yon bagay tou. Mwen m regrèt se pa t mwen menm ki te dwe l. Sa k pase menm? M t ap manje pan. Sa l di? Li di konsa ke tan pou pa ba l kòb sa. Li ta pito pran w li fè w konsa. Li ta prefere fè avè m. Ayayay. Sa vle di pou l ta kouche avè m. Ya. M p ap ba li l. Ou p ap ba li? Tout tan l pa kouche a, bon wè, enben, kote m pral ba li la, ti bègay. Bon, si m di m pa ta ba li l, l ap kouche avè m. Si m al ba li l, èske w wè m p ap pèdi bagay sa a? Monchè. Se sa l di wi. Jan m anvi Sendy. Ti manman pa bon, e sa l di wi. Men m pale byen de ou. M t ap te kon karateka nan figi l. Wè lè w kenbe yon moun nan figi. Konsa m t ap ye. M pale byen de ou anpil. Sou lonbrit li sèlman. A bon m di w m pale byen de ou. Mèsi gason. Sa e zanmi pa m. E zanmi pa m. M pale byen de ou gason m. M pale byen de ou gason m. M kontan. Monchè, Ti Pentad, m bezwen w ijan. Nou gen pou n pale. Ebyen, pa nou. An nou pale zanmi m. Madanm mwen ap mete m cho la. M p ap travay. Fò m met may pou m viv. Ok. M pa di w al fè moun pou mwen non. M pa ka tann m pral viv sou blòf. Ah non, m kwè, m konnen w kapab. Sa vle di, n a gentan pale pentad. Pafwa m ap ougan. Pafwa m ap pastè. Ebyen, nou pral fè kòb pou di. Pafwa m ap ajans. M ap ajans. Ou tande, pafwa m ap koutye. Gade, se sa m di w, mete w prè pou fè kou avè m. Pou nou fè kòb? Ya. M pa fin renmen kou a. Nou pral bwase, nou pral bwase kòrèkteman. Pou nou fè lajan. Enben, ok. Enben, ou fin pale, gason. M pale avè w, wi. A, bon, ou fin pale, gason. Ou fin pale, gason. Menm sa. Sendy ou menm m bezwen, wi. Oh oh. Ou pot ka janm nan wè? Ban m di w yon pawòl, Sendy. M pral fè bagay yo a ma manyè. Kounye a la, fè kòmsi se pa madanm mwen k di w ankò. Ou tande sa m di w? Kòb li gen pou ou a, m ap ba ou l. Men sa m tande w di a. Pa mwen. Ou parèt lakay mwen tankou papa toudenkou. M panse lajan m ou pote ban mwen, mwen e pale w ap pale ban mwen la. Ou konn sa k pase? Ou wè sa m tande w di ti pentad la? Ou wè toutotan w pa fè l avè m, bon m prefere met sou kòb la. Kisa m di ti pentad? Sa w di ti pentad? Tan pou m pa peye w, men sa w ap ban mwen, men sa w ap likide m. Talè, e konplo nou? E pa konplo cheri. Tou senpleman, ou wè depi w pa fè l avè m, m p ap peye w. E sa m di w. Paske. Enben, e pou mwen n vini. Konplo nou. Tande, ou wè de gade. Depi w pa fè l avè m, m p ap peye w. Ou wè sa m te di ti pentad la, m ap di w. Tonnè kraze m m ap touche lajan sa. Sa vle di, w ap dakò? Kèlkeswa fason w vle l la, m ap touche l. Enben, pa gen pwoblèm. Pa manyen m! Pa manyen m! Peye m lajan m! M tou swaf ou la. Sa nou se mesye. Kote isi yo anpil.